N ap salye tout zanmi k ap swiv ribrik Haïti Constat jodi a samdi 27 me. Jodi a nou pral fè yon ti pale sou aktyalite ki te pase diran semèn nan, kote nou te wè yon Ayisyen ki mete dife sou li. Se jodi a nou pral gade kòman nou pral fè yon sòt de yon analiz avèk yon filozofi analitik, kòman nou wè sosyete ayisyèn nan, sou analiz sou konpòtman sosyal ayisyen an nan reyalite jodi a. Nou gen avèk nou nèg pwovens, pwofesè Berlin, ki pral debat avèk nou kòman li wè reyalite a. Bonswa, pwofesè Berlin. Bonswa, pwofesè Ray. Mwen byen kontan jodi a pou mwen prezan toujou nan Haïti Constat e pou ke nou kapab fè yon ti analiz de yon seri de sitiyasyon, yon seri de fè ki ap travèse sosyete ayisyèn nan e ke anpil moun entèprete l nan fason pa yo, kote ke yo ka ba l koulè ke yo vle, men anfèt, m panse ke nou menm tou nou gen mo pa nou pou nou di, e m panse ke nou pral eseye wè kisa ki pèmèt ke tip de konpòteman sa yo, nou kapab obsève yo anndan sosyete a nan Haïti Constat. Mèsi, pwof, nèg pwovens. Reyalite a tèlman katastwofik pou nèg pwovens, sètadi, sitwayen ki arive met dife sou tèt li a, gen yon pakèt pèsepsyon. E gen moun ki di se bagay dyab, se mistik. Gen lòt moun ki di kapab se yon twoub misye genyen ki pouse l al fè sa tou. Men nou pral fè de, n ap pral antre nan kontèks ayisyen. Daprè nou menm, kisa w wè sa ye, sa sa vle di, paske nan dènye jou sa yo, nou te wè refi de pakèt moun ki te, sètadi 18 me an Ayiti, se yon 18 me ki toujou kontwovèse, e pa gen fèt, sètadi nou te wè ke te gen entèdiksyon, sètadi daprè sa k te gen sou rezo sosyo a, Ariel pa dwe ale, Ariel ale, sètadi yo vini pwovoke, sètadi yo di ke kòb ki bay, gen moun ki di se paske te gen yon pakèt joure sou rezo sosyo a, paske, sètadi entegrite moun Okap desann, yon pakèt koze, pwofesè. Men nou pral gade, nou pral fè ti analiz, kòman nou wè sa nan Haïti Constat? Dabò, avan nou rantre an pwofondè nan sijè a, se ke li ta bon pou nou ta fè yon ti pase pye sou sa ki rele moun an jeneral, genyen yon syans ki etidye moun, ki etidye lòm, ki wè kijan ensten lòm ye e konpòteman lòm. Syans sa a se etnoloji. Disiplin sa a ki fè pati de syans sosyal yo, li etidye ansanm de diferan kilti ke lòm genyen, moun genyen, e yo chèche konprann tou mòd de vi moun yo, pa kwayans yo, tradisyon yo, enstitisyon sosyal yo, relasyon yo antre gwoup ki diferan. Se ke pandan ke etnològ yo, yo menm, y ap etidye konpòteman moun, e reprezantasyon, fòm dòganizasyon sosyal, gwoup moun ki ap entèraji youn avèk lòt, ebyen an menm tan tou yo eseye chèche, analize e entèprete diferan tip de konpòteman ki afiche anndan sosyete yo pou yo wè egzakteman de kisa konpòteman sa yo, kisa k pèmèt ke moun aji konsa, pou kisa yon moun genyen tip de konpòteman sa yo. E pa rapò a sa k ap pase ann Ayiti, etnològ ayisyen yo ta sipoze angaje yo dan sa nou rele des recherches de terrain. E nou te kapab met, tankou gen moun ki di se rechèch anpirik, pou nou te kapab wè ansanm de kominote k ap viv ann Ayiti yo, se ke sa k ap pase jodi a anndan sosyete a, tip de pratik ke nou wè ke jodi a se yo menm ki kouran ann Ayiti, se ke fò n ta al chèche pou nou wè sous yo, kote yo soti, kisa k koze yo, e pou nou ta wè tou nan yon avni ki dega sa ap kontinye fè anndan sosyete a. Paske etnològ yo la pou yo eseye non sèlman wè kòmsi kilti sosyete a, men yo dwe ede tou pou sa yo rele kòmsi e fè pwomosyon pou respè, divèsite, konpreyansyon mityèl. Sa vle di gon ekip bagay ke etnològ yo fè, men andeyò de sa tou genyen antwopològ yo tou, sosyològ yo, e ki tout anchenman sa yo, syans sosyal sa yo ki pral antre anndan domèn sa pou yo etidye ensten avèk konpòteman imen an, pa rapò a chak zak ke yon moun poze nan sosyete a pou yo eseye analize l pou yo wè ki rasin zak sa ke tèl endividi poze, ki rezon ki fè l poze l e ki enpak ke l genyen sou sosyete a. Vrèman enteresan, Nèg Pwovens. Men, n ap gade dènye moman sa, se yon kesyon de BK, de Bwa Kale, n ap gade ensidan k rive a, sètadi, se yon sòt de repwodiksyon de tout reyalite sosyal la, de vyolans sosyal la, ke sitwayen li fè sou tèt li. Men sa k pi tris la, Nèg Pwovens, se fason ke ensidan an fèt la. Daprè narativ lari a, yo di sitwayen an soti lakay li avèk gazolin, avèk drapo Ayiti a, avèk bòt li, m pa konnen, avèk yon chapo nou wè tou nan foto a. Lè fini, li mete dife sou li. Sa k pi tris la, o moman l ap mete dife sou li a, nou kwè te gen moun bò kote l la. Se poukisa? Paske kòman videyo sa fè pran lari? Mezanmi, si yon sitwayen soti lakay li avèk tout bagay sa, k pi tris la ou di ankò, li bay moun yo lajan ki te nan men l yo. Si misye fè tout ak sa yo devan moun ki te bò kote l yo, moun yo pa di anyen. Èske se pa, daprè mwen menm, èske se pa moun yo? Èske, poukisa moun yo pa gentan di misye non piga l fè sa? Mwen se sa m ap kontwole. Sètadi, sitwayen, bon, nou pa konnen, sètadi nou poko antre nan nivo bagay de sosyalite, nan sosyal ayisyen, sa gen toujou gen yon bagay ki kache, tout moun di bagay mistik, kwè dèk, nou pa rantre nan sa. Sitwayen soti lakay li avèk tout bagay sa yo, li distribye lajan, lè fini, li mete gazolin sou li, li bay tèt li dife. Lè fini, moun ap filme. Daprè ou menm pwòf, Nèg Pwovens, kòman w santi sa antanke, èske, kote anpati sosyal la? Paske moun yo ap filme, pran telefòn yo ap filme ensidan san ke yo pa di misye non, oubyen yo gentan alète ponpye, gentan alète otorite lokal yo. Daprè, kisa sa tradui nan reyalite ayisyèn nan, pwofesè Berlin? Bon, fòk mwen di w ke, pa bliye, lòske w ap analize konpòteman sosyal yo, genyen yon ansanm deleman ki ap entèraji youn avèk lòt. Se sa, petèt, yon sosyològ kanadyen ki rele Erving Goffman, li pral rele mise en scène de la vie quotidienne. Sa vle di bagay k ap pase chak jou anndan sosyete a, yo gen tandans pou yo repwodui e yo gen tandans tou pou yo eksplike kisa moun genyen anndan yo. Sa vle di, sa ki repwodui nan konpòteman moun nan, nan fason ke moun nan aji, nan fason ke l trete lòt, nan fason ke li trete avèk endividi ki bò kote l la, ki sanble avè l la, tankou yon moun, ou mande, èske se konsa ke l ta dwe ye? Paske imajine anndan yon sosyete, yo di w ke nou aple pou nou viv ansanm, viv an frè, l'union fait la force, liberté, égalité, fraternité. Lè w pran tout bagay sa yo w ap analize yo, se yon bèl diskou ki montre w ke gen sa ki rele viv ansanm. Lè w gade pou w wè, on moun kite lakay li. Lè l ap kite lakay li, selon sa moun rakonte, selon sa w sot di la, se ke sitwayen kite lakay li avèk yon chèz, yon galon gazolin, li kite avèk yon drapo ayisyen, lè l ri, li genyen chapo l nan tèt li, bòt li nan pye l, pou l mache avèk tout bagay sa yo, pa menm gen yon kesyonman, pa menm gen moun ki vin di sitwayen an, poukisa w gen sa nan men w? Ò, lè w ap imajine, m pa konnen ki distans sitwayen an li pakouri, pou l arive ale sou yon plas piblik. Lè l rive, li chita. Men, avan nou ale pwofon nan ak ke sitwayen an komèt la, gen de aspè ke m ta vle touche avèk ou. Sè ke, nimewo 1, ou te konn wè lontan lè yon moun vle tiye tèt li, li fè sa an kachèt. Sa ke m ap pale w petèt dan lèzane, petèt avan 86, ou menm pandan yon sèten tan. Men, ki tip de mwayen ke moun sa yo te konn itilize? Selon pwoblèm ke moun nan genyen, difikilte, ou konn wè gen de moun yo di w ki bwè pwazon, gen de moun ki pann tèt yo, gen de moun, moun nan se nwaye l nwaye tèt li. Swa li rive yon kote nan dlo a kote l konnen k fon an, li nwaye tèt li. Swa l mete yon pwa nan pye l oubyen nenpòt bagay la. Oubyen gen de moun se fizye yo fizye tèt yo. Men, gen moun ki yo di ki konn egòje tèt yo. Men, n ap poze kesyon, poukisa sitwayen an chwazi pou l ale sou yon plas piblik e pou l fè sa l fè a nan yon moman kote ke genyen yon bagay ki rele BK, se li menm ki alamòd, e se nan fason sa a li chwazi pou l tiye tèt li. Nimewo 2, ou pral wè ke pandan ke l ap fè sa, se ke moun ki kanpe ki ap gade l yo, m panse ke moun yo aji tou an fonksyon de kisa sosyete a li menm li pwojte. Paske pa bliye nan jou k sot pase yo, nan sa nou t ap pale de kontwòl sosyal, nou te pale de divizyon sosyal, tou sa. Se ke ou pral vin wè ke anndan sosyete a, gen de kategori moun, moun ki gen non, moun ki pa gen non. Se ke mesye a yo konsidere l kòm yon san non. Menm lè si se te nan zòn lakay li l te al fè l, paske m t ap tande kèk enfòmasyon, yo di ke se pitit yon pastè l ye, yo te gen dwa kouri rele papa l oubyen kouri rele lapolis pou l pa fè l. Men dezyèm aspè ke m vle mansyone, si se te nan vil Okap, si se te yon ansyen senatè, yon depite, yon delege de vil, oubyen yon moun ki gen non anndan sosyete a, ou t ap wè yon ekip ti sousou ki al kouri di, O chèf la ki pwoblèm? Sa w genyen? Nou ka ede w? Tou sa. Men ou vin wè ke, pouvi ke mesye a li pa gen non, antre gimè, paske moun sa yo ki gen non an, nou menm pa gen, nou pa gen respè pou yo, paske se moun sa yo, yo pa fè onè nou nan sosyete a. Men se swadizan ke yo ye. Sa vle di ou t ap wè yon seri de moun ki kouri, ou t ap wè yon moun kouri pran galon gaz la nan men l, gon moun ki t ap kouri pran kawotchou a nan men l. Sa vle di, li ta pral gen kontrent pou ke li te fè zak la, pou ke li te pase tèt li nan kesyon BK sa a. Sa vle di, nou vin rive yon kote n ap kesyone, nou di bon, finalman, se ke li chwazi modèl ki pi alamòd la pou l tiye tèt li. Bon, etan done ke pa t gen okenn mwayen pou yo te anpeche l fè sa, e pou yo te ka al kesyone l aprè, pou yo te ka al mande l rezon ki dèyè sa l ap fè a, men malerezman se konsa sa pase. E youn nan aspè ke w pral mansyone, mwen pral wè ke yon seri de moun ki gen telefòn yo nan men yo, si yo filme tout sèn sa, kote mesye a li mete chapo l atè, bòt li atè, li ouvè drapo a, li mete gaz sou li oubyen yo di w gen moun ki di li bwè gaz la jiskaske li arive eksploze, se ke ou mande moun sa yo, lòske petèt w ap gade moun an jeneral, moun ki gen senpati pou moun, moun ki gen lanmou pou moun, moun ki di ki renmen frè yo, Paske lòm nan an jeneral, li pa renmen soufri. Depi l malad, li pè. Si l pral mouri, si yo di l li pral mouri, li pè. Li chache pa tout mwayen ki egziste pou ke lavi ke li genyen an, ki si presye, pou l kenbe l. Men, n ap kesyone, poukisa sitwayen an, trankilman, san opozisyon, san ke l pa gen oken krent, san oken dout, li mete fen a lavi l? Se la a kesyonman m ale. Wi, se vrèman tris. Sa k pi tris ankò, se fason Ayisyen ap banalize e lanmò sitwayen an. Yo fè l konnen se bagay mistik, sakrifis. Mezanmi, tande, tande. Se ensidan pou nou fè lekti de ensidan, de sa k pase a. Sa k pase a, poukisa ou di yon bagay ki vrèman enteresan. Lontan, fason moun konn touye tèt yo, tande bagay sa yo, dèfwa moun nan pran yon kòd, li pann tèt li. Oubyen moun nan al nan lanmè, li pann tèt li. Men kounye a, se sa k ap pase a la, ou wè moun nan vini fè sa. Men sa k pi, se yon koyensidans de sa k rive a. Gen moun ki, sa vle di detraktè ki di se bagay 18 me a ki arive misye fè pann tèt li. Nou wè jiska prezan, ministè de la sante piblik an Ayiti pa fè yon tweet, pa voye espesyalis al etidye fè k pase. Sa se yon fè li ye. Konbyen jèn, konbyen timoun ki t ap asiste bagay sa, ki pral repwodui sa k te pase Okap la? Alòske, nou wè jan rezo sosyo ap ajite, yo pa kite ekspè pale. M ap gade talè la sou yon chèn televizyon, kote yon psikològ ap bay pwendvi l, sètadi moun ki gen konpetans nan bagay de sante mantal, se yon pwofesyonèl de sante mantal. Lè fini yon pakèt moun ap joure psikològ la paske psikològ la pa konn bagay, paske se bagay mistik, se si lòt bò. Nan dènye moman sa, nou wè rezo sosyo a, li vin anplifye peyi a plis nan inyorans. Ensidan ki pase Ayiti a, se yon ensidan ke moun ki gen konesans o nivo de sante mantal ta dwe kòmanse ap fè konferans, seminè, oubyen Leta ayisyen ta dwe finanse pou pale de sante mantal pèp la. Se pa koze, se pwoblèm sa yo. Bon. Imajine nou nan yon peyi, depi 2010, m ap delimite depi 2010, kote tranbleman de tè pase? Mwen menm, m te viv tranbleman de tè la. Konbyen Ayisyen, apre tranbleman de tè sa, ki sot ravaje peyi a, ki konsilte yon psikològ? Ayisyen, bon, m pa kwè Leta ayisyen te mete moun, te gen mete psikològ a la dispozisyon de moun yo. Gonayiv, siklòn Jad pase, yon pakèt bagay. Kon, moun yo ap viv avèk pwoblèm sosyal yo, pwoblèm katastwòf natirèl yo. Sètadi, tout moun, sètadi, nou pèdi kontwòl nou. Lè fin nou wè, n ap banalize bagay la kòm se yon bagay misterye, se yon bagay mistik. Nou bay bagay la se, m tande yon pakèt bòkò. Mwen menm se nèg sa. Tout peyi gen bagay, gen moun ki, gen vwayè, bagay sa, moun k ap toujou prezaje avni, sètadi fo syans yo ye. Men an Ayiti, nou pran moun sa yo kòm de moun, se ekspè yo. Se sa k pi tris nan peyi a. Kote moun ki ta dwe pale, pa ka pale. Moun ki pa gen pou di, se yo menm yo bay ora nan sosyete ayisyèn nan. Kounye a la, w ap tande yon pakèt bòkò, yon pakèt vilnerab, m pa di vilnerab, vilnerab, k ap pale de, yo pran plas moun ki ta dwe pale de sante mantal nan peyi a, y ap pale, y ap radote. Konbyen moun ki viktim, konbyen moun ki sakrifye tèt yo? Anyen pa chanje. Kounye a la, moun yo di, se yon bagay ki pral pase Ayiti, bagay pral chanje. Alò ke gen yon pakèt timoun ki t ap viv sèn nan. Kisa sosyete sa ofri? Kisa, donk, konsèp de anpati sosyal la, sa pa egziste nan mitan nou. Li pa egziste ankò. Paske ou wè yon frè w ap touye, ap touye tèt li, ou gen telefòn nan men w, w ap fotografye l, w ap fè videyo, lè fini ap griyen dan nou. Kote lanmou an? Sosyete, nan sosyete, nan sosyete ayisyèn nan. Ban m di nou yon bagay, talè w di yon bèl reyalite, w ap pale de yon, de klas negokrat, si se yon negokrat konwonpi ki t ap fè sa, yo ta gentan kesyone l. Si se yon, si se yon moun de koulè menm, se gwo koze, yo ta gentan etire galon gaz la nan men l. Tout sa montre nou deriv sosyal peyi a, kote nou rive. Kiyès, kisa n ap pwomote an Ayiti? Se vyolans. Si n ap pwomote vyolans, se sa ke l ap bay kòm rezilta. Si nan lekòl yo, yo t ap pale nou de sante mantal, mwen menm m fè tout etid mwen kay pè. M pa janm, yo pa janm pale de bagay sa non. Alò ke nan peyi m ye a, dèyè timoun yo, yo fè seminè, yo fè konferans avèk timoun yo de sante mantal. Ou kwè se yon bagay k ap pase nan tèt sitwayen an? Li rive, li fè sa, lè fini li panse ke moun yo pral tire galon gaz la nan men l pou yo chape lavi l. Sa k pi tris la, sa montre w ke sosyete ayisyèn nan vin tounen yon sosyete tèlman yon kapitalis sovaj, li distribye lajan ki te nan men l nan, moun yo pran l, men moun yo pa sove lavi l non. Sa se yon refleksyon sa ta ye. Lajan ki nan men l nan, li distribye bay moun yo, moun yo pran l, men moun yo pa sove lavi l. Kounye a la, ki sosyete sa, ki sosyete sosyete sa ye? Kisa nou dwe espere avèk ontoloji moun, avèk moun sa yo ki an Ayiti a? Se sa ki ki tou ki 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 kesyon an, pwofesè Belin. Bon, fòk mwen di w ke genyen yon, m pa sonje kiyès ki di sa, li di w lòm nan, li se pwodui de milye a oubyen pwodui de sosyete a. Fòk mwen menm, depi lè ke m ap grandi, dans les années 86, w ap vin wè ke gen de pratik ki antre anndan sosyete a. Ou vin genyen sa ki rele dechoukay ki rantre, ou vin genyen an menm tan nan dechoukay la, pandan ke w wè y ap fè dechoukay la, dechoukay la fèt sou tout fòm. Yo kraze, yo boule e yo touye. Ebyen, aprè sa, ou pral vin wè ke nan tout mouvman kòmsi ki ap fèt an Ayiti, se chak moman w ap wè ke li vin pi vyolan. Se ke ou vin wè petèt dans les années 90, ou vin gen sa ki rele Pè Lebrun, kote ke y ap mete dife sou moun tou vivan. Ò, ki sa k pase? Gen de siyal ke sosyete a li menm li voye. Lè sosyete a voye siyal sa yo, moun k ap reflechi, pase m sonje fwa pase nou te pale de sa ki rele elit entelektyèl ki anndan yon sosyete. Se ke a chak tip de konpòteman ke moun genyen, ansanm de elit sa yo ki genyen de etnològ, de antwopològ, de sosyològ, tout nan tout domèn sosyal yo, ebyen moun sa yo, yo reyini ansanm pou yo gade, pou yo wè ansanm de konpòteman ke moun sa yo genyen, se kisa sosyete a vle an jeneral. Poukisa se tèl reyaksyon ki genyen? Èske se pa yon absans de lwa? Èske se pa yon absans de jistis ki anndan sosyete a? Paske lòske w gade pou w wè, san ke nou pa rantre anndan domèn vodou, kote pou w wè kòmsi tankou yon seri de moun, lè moun nan gen pwoblèm avèk yon moun, kote yo di w moun sa a, li ale lakay yon ougan, li vann moun nan, m panse sa se yon lòt deba li ye ke nou pral, lè nou gen tan n a fè yon ti pale de sa. Men, ou vin wè ke anndan sosyete a, kòmsi gen de bagay moun nan fè lòt la, ebyen li bay tèt li jistis. Moun nan gen dwa gen pwoblèm avèk moun nan, olye petèt li ta al lajistis, li di w, a, m konnen al lajistis, swa entèl gen lajan oubyen l ka bay yon lajan, anyen p ap rive l. Ebyen moun nan vin rantre nan fenomèn bay tèt li jistis. Sa vle di feblès Leta li ankouraje yon seri de konpòteman sosyal ki se yon seri de deriv ke yo ye anndan sosyete a. Ki moun ki ta gen pouvwa pou kondane e pou tiye? Petèt nan peyi kote w ye a, m pa konnen si gen pèn de mò, men gen pèn de mò isit. Ebyen, pèn de mò ki genyen an, yo pa fè l sou plas piblik. Yo anonse ke moun nan yo ki pral mouri, swa yo pral ba l chèz elektrik oubyen kèlkeswa mwayen yo ta chwazi pou yo tiye l la, men moun sa se yon moun ki pase devan yon jij ke yo jije aksyon moun nan komèt kont sosyete a, ebyen men sa ke li merite. Men vwala ke nan tout etap ke n ap pale la, depi soti 86, pase 90, rive jous jounen jodi a, nou wè gen yon seri de pratik anndan sosyete a ki vin nòmalize. Kote ke moun nan gen pwoblèm avè w, li rale zam ni, li tire w. Sa rete la, yo pa ni arete l, ni jije l, ni kondane l. Moun nan gen pwoblèm avè w, li vin lakay ou, li pran gaz, li boule moun nan avèk tout kay li, yo pa arete l, yo pa jije l, yo pa kondane l. Ebyen, ki sa k vin pase? Ou vin wè ke sa yo, yo vin devni de règ anndan sosyete a. Kote ke nenpòt moun deside fè yo nenpòt lè paske yo konnen anyen p ap rive yo. E kounye a la, youn nan aspè ke w te mansyone, se ke sosyete a li menm, li toujou ap gade kisa moun fè pou yo menm pou yo repwodui l. Lòske ou gen yon sosyete kote ke ou ankouraje la sovajri, ou ankouraje yon seri de bagay ki totalman e ki gen yon enpak non sèlman sou psichik moun yo, e mantal moun yo vin dezekilibre, kote ke moun yo tèlman wè san, moun yo tèlman ke yo wè y ap tiye moun devan yo tout lajounen, yo tèlman wè yon seri de aksyon k ap poze devan yo, ebyen yo vin banalize yo, yo vin devni yon seri de bagay nòmal anndan sosyete a. Sa vle di menm lè moun nan wè yon lòt moun, swa y ap tiye l, li pa gen senpati, li pa gen okenn konpasyon, paske li vin devni yon fè divè anndan sosyete a. Ebyen, sa k pral vin pase, w pral vin wè, jenerasyon moun k ap vini yo apati de 86, ebyen, ou pral wè yo trè alèz pou yo tire moun, pou yo tiye moun, pou yo mete dife sou moun, paske sa yo, yo vin devni de fè sosyal anndan yon sosyete ki vin natiralize bagay sa yo. Se la nou pral vin wè ke se sa ke w kapab rele kòmsi yon seri de repwodiksyon de fè sosyal. Mwen avè w, nou pa sosyològ, nou pa etnològ. Non, pwofesè Bellin, sa. Men nan ti analiz ke n ap fè, se sa yo ke nou wè o nivo de Haïti Constat. Non, sa w ap fè a la, gen lè se m chita devan yon psikològ la oubyen yon psikyat la, gwo koze wi. E felisitasyon, menm si ke ou pa nan domèn nan, se ou plis nan kontabilite, nan bagay lajan wi. Wi, felisitasyon pwofesè Bellin. Nou gen yon moun la sou liy nan, yon oditè, ke jis n ap pral ba l yon ti pale. Alo? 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 Wi, wi, ou kapab pale, ou kapab pote opinyon pa w. Ok, m ap salye nou e se yon plezi pou mwen pou mwen patisipe ankò yon dezyèm fwa ansanm avèk nou. E mwen vle fè sou sijè ke n ap debat la, m panse ke se yon trè bon sijè, nou ap pale de konpòtman sosyal. Men gen 2 pwen mwen vle touche. Premye pwen an, m panse ke dabò gen yon seri de konpòtman ki gen o nivo sosyete pa nou an lakay nou an Ayiti, m panse ke analiz sa yo ta sipoze kòmanse dabò depi a la baz, sètadi ke depi lè nou, depi lè w nan stad anfantiyaj pou jiskaske w ap grandi. Paske m panse ke se edikasyon ke w resevwa, m panse ke lè w kòmanse ap grandi, si w pa gen yon depasman de swa, ou gen dwa konprann ke gen de bagay yo gen dwa di w, ou di a mwen menm m p ap mache ladan l, tou sa. Paske ki sa la? Nou gen yon konpòtman, M panse ke se depi lekòl nou konsa. Pou nou pran apwòch kòmsi pou nou di kòman nou te ka konprann yon seri de moun, nou wè jèn gason an vini, soti lakay li avèk drapo, li soti epi li pran gaz, li distribye kòb. Kòmsi pou moun k ap asiste, k ap gade sèn nan, pou yo pa fè okenn reyaksyon. Men kounye a, fò nou kesyone, èske depi lè nou timoun, nou lekòl, yo aprann nou, yo di nou ke lè nou wè yon moun ki nan lari nan sitiyasyon ki difisil, e kèlkeswa moun li ta ye a, nou ou mèt ta pi piti ke moun nan, fò chache pou ede l. Men non, nou pa janm gen sa lakay nou. Se sa fè w ap wè, depi menm nan lekòl, si w nan yon sal de klas, e kamarad la pa ka fè yon bagay, yo pa janm aksepte pou aprann li fè l. Se sa fè ke ou wè moun nan toujou gen yon tandans li vle se kopye pou l kopye, paske li gentan konnen ke si l mande w, ou p ap aprann li. Paske imedyatman yo di l non, li pa sipoze montre w. Se sa fè ke w wè travay an gwoup o nivo lekòl elemantè yo, ou pa prèske jwenn sa. Sa vle di travay an gwoup ki pou konprann ke timoun nan pou l konnen kòman pou l enplike l nan sosyete a. E se konsa timoun nan li pral grandi avèk yon seri de valè ki pral pèmèt ke lè l rive nan yon sitiyasyon, si l wè yon moun pral mete dife sou tèt li pou l gentan kouri, si l pa ka vin entèdi sa, pou l ka gentan kouri konpoze yon nimewo dijans e pou l kapab rele yon sekouris, petèt pou kapab vin sove lavi moun sa. Jounen jodi an la, yon moun k ap viv ann Ayiti ki gen pitit li, si yo gen yon pwoblèm nan nwit, timoun nan pa menm konnen ki nimewo chèf de polis oubyen sekouris ki gen nan vil lan pou l rele. Petèt ke timoun nan gen dwa leve li di ke li pral nan vwazinaj la, e la gen yon dezyèm aspè ankò fò teni kont. Kesyon ki lye avèk konpòt e sosyete nou an, sètadi ke lè w pran dè fenomèn sinatirèl kote ke nou kapab di ke a je klè konsa nou pa kapab eksplike yo, dèfwa ke yo gen lòt bagay dèyè yo. M pral pran yon egzanp trè senp avè nou. Ou imajine w ou ann Ayiti, w ap dòmi sou kabann ou, epi men yon vagabon k ap pase avèk yon fanm ki sot nan pwogram. Men ou menm ou sote nan dòmi pandan w tande yon moun k ap rele deyò a, k ap rele anmwe sekou. L ap difisil pou sòti pou al ouvè pòt pou gade, pou konprann kisa k ap pase deyò a, poukisa w p ap sòti. Ou konn poukisa w p ap sòti? Paske imedyatman premye refleksyon w pral gen, ou ka panse se yon mò y ap pase deyò a, y ap bat mò a. Paske se sa k fè talè a m di nou ke m konprann vrèman nou pa ka, n ap eseye di moun yo fò yo pa lye tout bagay nèt avèk kesyon sinatirèl, avèk kesyon dyab. Men fòk moun yo kapab konprann tou kòmsi moun nan gen dwa gen yon pwoblèm sante mantal. M konprann sa tou. Men konsa tou, fò nou pa ka vrèman kondane moun sa yo tou. Paske, anplis de aprann yo pa aprann nou pou nou ede moun ki bò kote nou, lè nou gon moun ki nan pwoblèm, vin ajoute ankò avèk de pwoblèm sosyal ki lye avèk yon seri de kesyon dyab e ki egziste vrèman, ke ki vin fè ke dèfwa ou pa ka ede yon sitwayen. M pral ba nou yon lòt egzanp ankò. Ou konnen ou renmen ap mache nan lari an la, ann Ayiti, yon moun sot tonbe. Ou pè rapwoche moun sa, pandansetan ou gen dwa te gen, ou gen dwa te gentan gen de teknik nan kesyon sekouris kòman ou te kapab ede yon moun, men ou pè rapwoche li. Paske, lè w ap grandi ou konn tande yo di w, yo konn ba moun, gen kout poud yo konn bay moun, se pase pran m, m a pase pran w. Sètadi imedyatman moun nan tonbe atè ou menm w al manyen moun nan, ou tou pran tou. Sètadi ke tout sa yo konn enpeche endividi an dèfwa lè li nan lari pou l gade, pou l wè kòman ke l kapab pote sekou avèk yon frè li, avèk yon sè li. Mwen menm se sa fè ke m ap oblije di nou sa, e m pa kont opinyon nou, men konsa tou nou pa ka kondane lòt moun tou k ap fè e k ap pale de sa. Li toujou enpòtan vrèman vre nan tout sosyete, de moun ki etidye pou sa, fò nou bay priyorite avèk syans lan. Men konsa tou nou konnen peyi pa nou, li gen yon pwoblèm tou ki diferan de tout lòt pwoblèm sosyal ki gen nan lòt peyi. M pral pran yon lòt egzanp ankò, ansanm avèk nou. E dèfwa, ou konn jwenn moun nan l ale lopital. Moun nan rive lopital, medsen konsilte moun nan, li gade pou l wè ki pwoblèm moun nan, ki maladi ke moun nan genyen. Pa egzanp, n ap pran egzanp epòk lè te gen kolera. Gen moun ki vini vrèman vre, yo gen tout siy ki demontre ke yo gen kolera. Pa kont, an reyalite, moun nan li pa gen kolera vre. Kisa m vle di pa la? Nou swiv yon bagay ki gen nan fenomèn, ki yon fenomèn ki gen yon tandans ki gen nan sosyete lakay nou. Lè w wè yon bagay se li menm k ap kòmsi ou gen yon maladi, kòmsi yon epidemi, kòmsi k ap frape sosyete a, oubyen nan yon zòn, oubyen yon depatman, moun ki nan pratik sa yo toujou mete yo ajou, m kapab di w, ki pou pèmèt ke menm lè y ap fè yon moun mal nan sosyete a, ou menm ki bay priyorite avèk syans lan bokou plis, ou pa ka, ou vin plis gen tandans pou di moun yo al lopital, men tout moun gen epidemi an. Alòske moun sa yo tou, yo toujou update kòmsi pa rapò avèk yon bagay k ap pase men nan yon peyi, epi pou yon bagay. Pandan se tan m ap di w sa la, nan, gen yon dal moun, yo konnen moun ap gen pwoblèm sante mantal pa rapò avèk tout twoub ki gen nan peyi an, men gen moun tou k ap jwe sou sa, paske l gentan konnen si l fè yon moun fou, swa si l ba yon moun yon maladi kèlkonk, tout moun ap gentan konnen peyi an se yon peyi ki gen twoub ladan l li ye, se tou nòmal sitwayen an, li gen dwa rive men nan stad li pa ka kontwole tèt li. Sètadi, ki sa m vle di pa la? M pa vle di ke kòmsi m pa pral di ke pou nou aksepte pou nou tout bagay pou nou rete pou n ap di wi se de bagay ki lye avèk kesyon sinatirèl, men konsa tou, m vle pou nou anbrase yo pa rapò avèk fenomèn ki konn ap pase o nivo sosyete nou an. Sa vle di nou pa ka ekate yo de yo paske tout sa, lefèt ke nou ta ekate de yo, l ap toujou rann done nou yo byeze. Se sa ke mwen t ap di. Mèsi anpil kamarad Enjenyè Godmy, mèsi anpil. Bèl narativ, pwofesè Belen, bèl narativ. M pa konnen si w ta swete adisyone kèk bagay de sa kamarad la di. Li plis antre nan ankraj sosyal la, de reyalite sosyal la. M pa konnen si w ta bezwen fè adisyonman, kèk bagay. Wi, alò sa li di yon bagay la ke mwen m ta vle, avan ke mwen apwofondi nan li, genyen e ensten lòm nan an jeneral, e yon imen li gen de konpòteman ine. Sa vle di, konpòteman ine yo, se de bagay sa nou rele reyaksyon enstenktiv. Se yon seri de bagay ki pwograme ke tout moun yo genyen. Pa egzanp, yon moun, depi moun nan, w ap wè ke moun nan li grangou, li bezwen bwè dlo. Si l wè l an danje, li pral chèche sekirite. Li toujou bat pou l pwoteje moun ki pwòch li. E ou pral wè moun sa pandan ke l ap grandi, se pa anyen yo pral fè pou li. Moun sa pral kòmanse gen sa yo rele eksprime atirans seksyèl li anvè yon lòt moun. Sa vle di ensten imen an, li lye a tout kapasite ke moun nan genyen pou l panse, pou l rezone e pou l pran desizyon, e yon seri de desizyon ki konsyan. Alò ke nou rive nan yon domèn kote ke ou pral wè ke gon seri de konpòteman ki anndan sosyete a, nou pa fèt avèk yo. Sa vle di, ki kote yo soti? Ebyen, konpòtman sa yo, yo vini pa aprantisaj. Sa vle di se aprann nou aprann jan de bagay sa yo. Kil saji de moun ki ap fè moun mal la. Paske fòk mwen di w, anndan sosyete a, pandan ke misye touche sijè sa a, ki trè enpòtan, ki gen rapò a konpòteman moun, se ke li pote nou ale pi lwen. Kote ke si w ap swiv pou wè, ou ta pran de lyon oubyen de tig ki ansanm. Ebyen, animal sa yo, yo gon seri de bagay lakay yo ke se nòmal, ke yo pa aprann yo kouri oubyen anyen, se ke yo gon seri de bagay ki ine lakay yo. Men, yo gon lòt aspè lakay yo, yo pa soti pou kont yo, yo viv an kòmsi ou toujou wè yo an twoup. Poukisa? Se paske yo konnen ka gon espès ki pi fò pase yo ki vin atake yo pou yo defann tèt yo. Sa w ap vin wè ke anndan sosyete ayisyèn nan, sa n ap konstate ke nou grandi avèk yon seri de bagay lakay nou, kote ke nou pa renmen frè nou. Nèg la konn fè tout efò, l al lekòl, l arive jwenn yon travay. Pandansetan l ap eseye fè konstwi yon ti kay, li konn, yo konn ba l yon kout poud li pa gentan dòmi nan kay la. Li konn achte yon machin, yo voye l al fè aksidan avèk machin nan pou l mouri. Ou konn wè moun sa a li menm, mwen m konn tande sa, yo di w gen de moun ki petèt aletranje, moun sa pandan ke l aletranje a, y ap fè dè ekspedisyon dèyè l pou yo touye l. Moun nan konn voye 20 dola, 50 dola ba on moun ann Ayiti paske l konnen moun nan grangou. Menm lajan sa, Ayisyen an pran l, l al tante fè moun nan mal avè l. Sa vle di, ou pral vin konstate ke anndan sosyete a, gon seri de bagay, se pa ensten nou ke yo ye, se aprann nou aprann mal la. Se ke lòske kanmarad la fè w konnen ke menm lè nou wè yon moun tonbe nan lari nou p ap ede l, se vre, gen de peyi lè moun, lè w di w lè w wè moun nan tonbe, ou pa konn ki kondisyon moun nan, ou pa al manyen l, ou pa al prese leve l, men ou ka rele 911 pou moun sa a. Kote ke ou gen de nimewo de telefòn ki disponib ke w ka rele, e ou ka rete asiste moun nan tou nan sitiyasyon ke l ye a, menm lè w pa manyen l. Sa vle di, nou menm, kisa nou vin wè? Olye de bagay sa yo, se lanvè a ke nou genyen. Se nou menm menm ki koze pwoblèm a moun nan. Olye nou ta ede l, se nou menm ki fè l mal. Se sa yo n ap asiste anndan sosyete a, ke n ap eseye konprann o nivo de Ayiti Konsta, pou nou di jan de fenomèn sa yo ke n ap wè a, se kisa yo ye efektivman. Se la konpreyansyon nou ap eseye wè pou nou te kapab mete yon ti limyè pou ke nou menm, si nou te ka wè, oubyen si gen de moun tou gen yon nimewo telefòn ki la, ki se, ki la, ki anba live la, e ke yon moun ou te kapab rele pou ta kapab di nou egzakteman kisa w panse. Nou trè ouvè, n ap tann ou. Pwofesè Bernard, gen yon bagay ke sitwayen an di a, kamarad la di yon bagay ki vrèman enteresan. Mal ki an Ayiti a, sètadi moun k ap fè mal la, li pran fòm sosyal la, sètadi reyalite sosyal yo. Sa misye, sa sitwayen an di yon gwo koze wi. Moun ki konnen bagay tankou nivo de mistik, sa mistik k ap fè moun k ap fè bon bagay non, sètadi moun k ap fè malfezans. Sètadi tout fè yo k ap evolye nan sosyete a, moun k ap fè mal la, li itilize yo. Pa egzanp, li pran tèm, pa egzanp, kolera. Pa egzanp, moun nan itilize menm sentom bagay yo, li ba w maladi, bay kolera. Kounye a ou menm ou kwè se kolera ou genyen, se pa kolera. Kounye a la, sa pouse m a reflechi. Èske se pa menm bagay la ke, sètadi n ap privilejye, sa se yon bagay sa, yon bagay inyoran m ap di la tou, ke, ki pa, ke chèche n ap chèche konprann reyalite a. Sètadi, si pa egzanp, sitwayen sa ta fè yon bagay, li ta gen yon pwoblèm avèk yon moun, egzanp, li fè yon bagay ki pa dwe fè. Èske se pa pouse yo pouse l ki fè l pran fòm sa ke n ap pwone nan lari a ke li bwa kale, alè fini li tou fè sa? Sa se yon bagay n ap panse. Paske la m retire, kounye a nou retire pati syantifik la, ke n ap pale de pwoblèm mantal, tout bagay sa yo ki kapab poze. Pa bliye ke an Ayiti, yo konn, yon machin konn fè aksidan, yo di se ekspedisyon li ye, lè fin, moun yo voye mouri nan machin nan, sèl moun nan ki mouri. Sa nou pa ka, sa nou pa ka, nou pa ka di se manti sa nan reyalite ayisyen an. Si nou jwenn yon etnolog, yon sosyològ oubyen yon antwopològ ameriken oubyen fransè, brezilyen, nou esplike sa, l a di bagay paranòy, bagay moun fou sa ye. N ap esplike. Men, an Ayiti, y ap montre w se yon reyalite li ye. Yon Ayisyen pran telefòn, li rele w, li ba w apèl monte. Èske nou ka, èske nou ka itilize tout reyalite sosyal sa pou nou mete l nan syans kounye a, pou nou di, ah, mesye, sa n ap pase a, n ap banalize reyalite a, lè fini, n ap pale de syans. Si, premye bagay, yo di ke sitwayen an, se pa moun, se pa moun zòn nan. Si se pa moun zòn nan li ye, kòman l fè soti kote l te ye a pou l al fè bagay sa? Sa se ipotèz ke n ap mete. Sètadi, gen anpil bagay ki ta, se pou sa nou ta, Leta ayisyen, m pa konnen, oubyen jounalis envestigatè, ta kòmanse ap envestige sou ka. Bon, sa m di w, sa se, sa epilogue n ap mete, se kòmantè n ap mete yo, sa m di w, ki pa gen anyen avèk pou nou banalize sa k pase a. Paske Ayiti, jan nou wè Ayiti a, sètadi gen yon bagay, gen kèk bagay, se de bagay non di yo nan sosyete ayisyèn nan, ke nou menm nou pa ka di yo pa reyalite vre. Gen anpil bagay m viv tou an Ayiti. Ki se, ki reyèl nan sosyete ayisyen an. Sou plan mistik, Ayisyen di se bagay pral chanje, kwè de. Èske nou ka menm, nou Ayiti konsa, nou ka toujou vin a ipotèz sa? Paske ipotèz yo chita sou syans, li pa chita sou fo syans ki pa ka verifye. M pa konnen. E fòk mwen di w sa, se ke mwen viv plis tan an Ayiti ke pa bò isit, paske lè m kite Ayiti, m te gen apeprè 37 an. Mwen wè, mwen tande. Pa egzanp, se de fenomèn ki petèt anndan sosyete a, men yo banalize yo. Yo pa ba yo okenn enpòtans, espesyalman lè w ap gade pou w wè, pou dat ann Ayiti w tande yo di w moun ap tiye moun pa mistik. Pa janm gon w lwa ke yo pran, ke yo kondane, e pa gen de moun tou ke yo pral wè kòmsi moun yo pral pran des ethnologues oubyen kèlkeswa moun ki nan domèn ki ka etidye fenomèn sa yo lòske yon moun mouri, pou yo pèmèt ke moun sa yo fè des ankèt pou yo wè egzakteman, pou yo etidye koz e ki rezon, ki sa k pwodui fenomèn nan, e ke moun ki fè yo a, pou ke yo ta kondane yo. Paske yon krim rete yon krim. Lòske yon moun ou tiye yon sitwayen, se kit ou pran zam ou tiye l, kit ou tiye l mistikman, kit gen moun ki di w, paske m wè, bon, m pa vle rantre anndan bagay sa, paske sa se fè pati yon lòt emisyon. Paske m ap gade m wè yon sitwayen sou Facebook k ap fè pwomosyon pou yon lòt, ke si w bezwen touye moun, si w bezwen yon moun gen pwoblèm avè w, ou bezwen vann ni, men telefòn pou rele pou al jwenn sitwayen an. Ò, nan zòn kote sitwayen sa a rete a, mwen m kesyone tèt mwen, èske pa gen Leta? Èske pa gen komisè gouvènman? Yon moun ki fè yon deklarasyon piblik konsa, kote ke l ap montre w yon pil sèkèy, kote l di w sa se entèl moun, sa se tèl moun. L ap montre w souvètman moun, li di w entèl, yo mare entèl, entèl p ap janm anyen. Sa vle di w wè, gen pwomosyon pou le mal. Sa vle di kounye a la w ap imajine anndan sosyete a, poukisa pa gen de lwa ki pran? Ò, si lontan yo te di ke se de sosyete sekrèt ke moun sa yo te ye, se an kachèt yo te konn fè l, men jodi a yo pa sekrèt ankò, yo sou Facebook, yo sou YouTube, y ap fè pwomosyon sou tèt yo, pwomosyon pou touye moun, pwomosyon se de bagay. Men, èske nou ka banalize krim sa yo nan sosyete a toujou? Poukisa pa gen de lejislatè, de moun k ap fè lwa, ki pran de lwa o nivo de jistis ayisyen an? Bon, kwake, la ankò, si yo di lè yon moun tiye yon moun a yon zam se yon krim, tout lajounen moun ap rale zam, beng, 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 gang ap tiye moun, yo pa janm pini, yo pa janm fè yo anyen. Bon, menm lè yo ta mete lwa pou moun k ap fè moun mechanste avèk maji oubyen bagay mistik, anyen p ap janm pase tou. Paske se jistis la ki banalize, se jistis la ki pa egziste. Sa vle di, ou vin konprann ke anndan sosyete a, tout sa w wè k ap fè yo, andeyò de sa nou genyen kòmsi ki ine lakay nou, e fò m di w, tout bagay ki ine lakay nou, se de bagay byen yo ye, se gen de bagay ke nou resanti ke yo pa fè lòt moun mal. Men tout sa ke nou aprann nan sosyete a, tout move bagay yo, yo gen enpak sou lavi moun, yo detwi lavi moun. Paske ou konn wè yon seri de moun, yo di w moun nan, ah, yo di w moun sa li travay di, li travay di, li pa janm ka reyalize anyen. E m pa konn si w konn tande fenomèn sa, lave men moun ann Ayiti. Yo di w moun nan, li konn travay di, li pa janm ka reyalize anyen. Sa vle di, gon seri de moun ki trè mechan, ki avèk menm lajan moun sa yo fè moun nan mechanste. Sa vle di, lòske w gon sosyete kote ke ki chita sou le mal an pati, paske moun sa yo k ap fè mal la, yo fè pati de sosyete a, men an menm tan tou, y ap viv kote lòt moun. Sa vle di, si pa janm gen de sanksyon ki pran kont moun sa yo, se ke y ap toujou gen menm pratik la. E pratik sa yo, yo gen tandans a repwodui. Moun gen tandans a aprann yo pou yo fè moun mal. Sa vle di ke gon seri de bagay, konpòteman sosyo ki merite eradike anndan sosyete a, ki merite de pinisyon, ki merite ke yo sanksyone yo pou ke nou vin gen sa rele yon sosyete ki vivab, yon sosyete kote lòske w ap viv, ou pa pè moun. Evolisyon moun nan, lòske yon moun evolye, sa pa ta dwe fè yon lòt moun rayi l pou sa. Sa vle di, èske nou kapab di, nou pa vle di bagay ke n pa dwe di, men nou vin wè ke an pati, sosyete a gon sòt de sa rele kanibalis ki vle etabli anndan l. Nou pa di sosyete a se yon sosyete kanibal, men nou di ke nou vin wè ke yon tandans o kanibalis ki vle etabli anndan sosyete a. Sa vle di, la pèn de mò ta sipoze egziste ann Ayiti, paske nou tèlman wè moun, lè l gen pwoblèm avèk lòt la, li wè ke lòt la se vle l pa vle egziste, se touye. Enben, lajistis ta dwe la pou li tranche nan tout domèn sa yo, kil saji de domèn mistik, sou kèlkeswa fòm oubyen moun nan ta komèt yon move zak ki fè a, ki retire lavi yon moun, oubyen ki eseye retire lavi yon moun, ta sipoze gen de sanksyon o nivo de sosyete a ki mete de baryè ke moun sa konnen ke a chak sa ke l tante fè, l ap gen sa rele repèkisyon an, l ap genyen yon chaj oubyen yo pral trete l yon fason ke yo pral fè l gen de pèn, gen de anprizonman jiska ale ka pèn de mò, ebyen ou t ap wè yon seri de bagay anndan sosyete a, nou pa di ki t ap elimine, men ki t ap vin tèlman o ralanti e yon lè yo te kapab menm pa egziste anndan sosyete a. Wi, enteresan, sètadi, se mwen menm, m pa ta swete, e tankou nan Ayiti konsa, nou pa vin pale, mwen menm, m pa gen, m p ap janm mal pale de mistik anndan de nan Ayiti konsa, paske sa k ann Ayiti a pa gen anyen de mistik ladan l. Sètadi, m pa pral pale de kosmogoni ayisyèn, m pa pral pale de bagay sa yo. Sètadi, n ap plis rete nan o nivo de syans lan. Sa nou wè nan a zye nou ann Ayiti, sa n pa wè pi mal. Sa n pa wè pi mal, sètadi gen plis moun ki mouri nan sa n pa wè yo ke bandi k touye. Se, mwen m di yon moun sa, pou kondisyon moun amelyore ann Ayiti, fò n gen yon gwoup de moun k ap panse de sa n pa wè yo tou. Gen twòp, nan dènye moman sa, m ap fè, m ap di sa, nan dènye moman sa apre 87, 86, tout jèn ki vini yo la nèt, tout se franmason, tout se rozikrisyen, tout se vodouyizan ezoterik, gen yon gran pwoblèm nan peyi a, de sa n pa wè yo. Nou rale twòp bagay sou tè sa. Sa m pa vle al antre de, al fè deba sou sa m pa wè, sa se yon bagay, de bagay fos syans ki p ap itil nou anyen. Men n ap plis chita de sa nou wè yo pito. M di nou sa, pou n kondisyon moun amelyore an Ayiti, fòk nou kreye yon epistemoloji de sa n pa wè yo. Sa n pa wè yo plis, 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 plis fè nou mal ke sa nou wè yo. Kòman n ta swete viv nan yon sosyete pou aswè moun pa ka mache ladan l? Imajine w, jodi a la, talè m pral leve la, m al nan lari. Ann Ayiti, depi minwi, 11 è, 9 è di swa, moun pa ka mache ladan l. Se pa manti sa ye, non. Se yon fenomèn natirèl li ye ann Ayiti, li se yon fenomèn natirèl. Gen moun ki mouri. Nou panse yo mouri, yo pa mouri vre. Lè fini, nou menm Ayisyen n ap banalize sa. Lè fini, moun yo ap fè pwomosyon pou lanmò tou ann Ayiti. Mwen di sa, peyi a, tout peyi vanse, yo gen 3 bagay lakay yo, ki se lanmou, jistis, verite. Gad ann Ayiti kòman bagay yo ye. Sa nou privilejye, lanmò, manti, enjistis. Konbyen fwa nou tande entèl ap vole lougawou nan klas anlè a, boujwa yo, moun koulè yo? Poukisa sa k ann Ayiti a, nou pa ka fè polisye k ap fè kowonpi yo, nou pa ka fè yo rive sou yo? Kòman nou ta swete amelyore kondisyon moun avèk tout vye bagay sa yo ki p ap itil peyi a anyen? Sa ki ann Ayiti a ke nèg yo ap itilize a, se syans li ye. Men syans pou fè pwòp frè ou mal. Sa k pase Okap la, se bagay ki ta dwe pou Ayisyen ap etidye nan inivèsite, nèg k ap fè rechèch nan pati syanzimèn yo ap fè rechèch sou li. Men, nou bay sa an bagay vag, lè fini nou banalize, nou di se mistik, kwèdèk. Kounye a la, konbyen moun ki pral viktim de sa yo. Menm jan bagay kolera, kamarad la di sa talè a. Gen yon pakèt ayisyen, lè yo konn se kolera yo gen, yo pa gen kolera, lopital, doktè pike yo, yo mouri. Se poutèt sa m toujou ap di sa, paske mwen menm, m pa t renmen lamedsin. Si se medsen m te ye, a tout sa m gen de sa m pa wè yo, li t ap itil peyi a. Paske fò nou, gen yon pe bagay, fò nou entwod, gen yon pe kou moun ap fè. Tankou yon nèg se psikològ li ye, ayisyen. Fò nou, fò etidye sa nou pa wè yo tou. Se yon psikològ ayisyen, se yon psikyat ayisyen, gen yon pe maladi wè bay moun nan, moun nan rete konsa. Ou pa ka etidye. Menm fenomèn sa, tankou nan peyi, tankou yon moun gen yon maladi, tankou moun nan fè eskizofreni, tankou nan peyi miyò oubyen Ozetazini. Ou wè kont an Ayiti, se de bagay ki diferan, ou kwè se yon bagay yo bagay li. Imajine w dèfwa, anvan nou tèmine, yon moun pa okipe pitit li. Yon gason bay yon fanm an gwòs, li pa okipe pitit li. Gen yon fenomèn an Ayiti, gen yon bagay yo fè an Ayiti, yo fè moun nan fou. Konbyen moun ki fè etid sou ka sa yo? Se de ka ki an reyalite ayisyen an ke nou ta dwe etidye, ki kote ke lasyans ayisyèn, lasyans medik, la medsin ayisyèn te kapab kreye de medikaman an nan kontèks sa yo. Des antidotes. Des antidotes, exactement. Kounye a, si w pran yon medikaman soti Ozetazini oubyen an Frans ou Brezil, ou bay moun sa ke se fè yo fè sa an Ayiti, li p ap gen efè. Alò ke moun ki pa gen konesans, moun ki pa gen inivèsite, moun ki pa gen doktora, li kapab geri moun, trete moun sa. Ou kwè sa k pase sitwayen an la, sitwayen an la, se yon ka konsa li ye. Sètadi, moun nan travay, tankou m gen yon liv la, sa se yon, m gen yon liv la, se yon liv, liv sa pi ra ke Bib la, li plis ansyen ke Bib la. Se yon liv ki ka etidye fiti yon moun. Se yon filozofi chinwaz yo. Kounye a la, yon moun ki byen metrize sa, se yon se yon bòkò li moun nan ye. Moun nan ka vini, li etidye w, li etidye sa k ap vini w, li etidye tout bagay, li ka etidye ab jeneyalojik, li ka etidye tout bagay ou nèt. Men fò w byen metrize liv la. Kounye a la, èske nou ka met sa de kote de sa k ann Ayiti a la? Nou pa ka mete l de kote, se yon reyalite li ki antre nan ankraj sosyal nou. Tankou, èske nou pa konn tande yo di entèl konn tounen chat? Wi. Men konbyen etid, konbyen etid ki fèt sou bagay sa? Pa genyen. Lè fini, lòt jou m ap gade yon bagay de yon gran jounal o Brezil mete deyò. Y ap fè etid sou zonbi ann Ayiti, sou leve mò. Men ann Ayiti, konbyen kòb Leta envesti nan bagay fè rechèch sou ka sa yo, alò ke ki te kapab itil sosyete ayisyèn nan? Nou te ka vann sans sa. Konn sa m di w? Sètadi, yon moun yo ba w yon kout pwen ann Ayiti, ou leve l, ou al lopital avè l, yo ba l piki, moun nan vin mouri. Alò ke, si moun nan te gen yon konesans de sa, li pa t ap fè sa. Sètadi, nou dwe gen yon fòmasyon nan kontèks sosyal nou. Kounye a, sitwayen ki mouri a la, se yon kesyon li ye, ke, ki ta dwe gen yon repons ke tout Ayisyen ta dwe konnen. Èske se yon sakrifis ke jan moun yo ap di nan lari a la? Mwen menm, antanke mwen menm, m bay syans lan valè, m p ap janm di sa. Mwen menm m ap di, se sitwayen an soti lakay li, avèk tout konsyans li, li distribye lajan an, bay moun yo, li mete gazolin bay moun, epi moun yo kite l touye tèt li. Sa mwen ap di sa. Si se nan lòt kontèks la, li te ka fè yon lòt bagay. Poukisa se menm bagay li repwodui nan reyalite ayisyèn nan? Bwa Kale a. Se tout sa, m pa konnen. Bon, an reyalite, fòk mwen di w sa, kòm m wè gen yon moun ki pale de e moun ke yo konn voye al nwaye nan dlo, se gen yon seri de bagay ki pwodui anndan sosyete a, mwen m gen pwòp fanmiy mwen ki viktim nan bagay sa. Se yon nèg e kote nou rete gen larivyè Lakil ki pase, sa vle di gen de lè dlo a li konn an Lè yo di w dlo a desann. Nèg sa yo se de nèg kòmsi kèlkeswa jan dlo a ye a. Nèg sa yo p ap ret dòmi lòt bò rivyè a pou ou, y ap travèse. Ebyen, misye konsa, misye dlo a desann, misye al travèse l. Se gade yo gade, yo pa wè misye. Kouran al avèk misye. Pandan kouran al avè l, Gon w moun ki t ap soti nan yon zòn, li di w li rankontre avèk misye sou pon Lakil ap mache wi. Tou vivan wi. Sa vle di ou ka konprann fenomèn sa yo, pandansetan gon seri de moun yo di w ki gon seri de maladi, depi moun nan rive lopital, yo te mèt ba l yon aspirin sèlman se pou moun nan mouri. Yo ba l yon piki se pou l mouri. Yo ba l yon sewòm l ap mouri. Men fòk yo ta eseye wè ki tip de fenomèn sa yo. Kòmsi moun nan, depi nan konpòteman moun nan, depi nan fason moun nan ap aji, fòk yo ta gentan wè ke kòmsi ki tip de, èske moun sa se yon bagay li gen sou li, èske se de maladi natirèl. Kòm ou t ap pale maten, e talè a la, ou di ke si ou te medsen, ou ta pral yon medsen ki t ap tèlman apwofondi, depi moun nan parèt, fò w ta wè egzakteman ki tip de maladi ke l soufri. Sa vle di, ou kapab wè nan ki eta le mal rive, nan ki nivo mal la rive. Sa vle di, ò, moun nan malad, li konnen premye kote pou l fè, se lopital pou l ale, pou l t al dèyè swen. Ò, nan sa yo fè pou moun nan, imedyat moun nan rive lopital, yo ba l yon aspirin, fyèl li pete. Yo ba l yon piki, l ap mouri. Yo fè yon tès pou li pou yo gade, pou yo ta gade èske se nivo emoglobin li oubyen ki sa ki pwoblèm ki l ta genyen, èske se sa rele san l ki ta kowagile, l ap mouri. Men ou vin wè ke nou ale vrèman lwen anndan sosyete a nan fè mal. Se ke mal la, li vin anrasinen anndan sosyete a, e ou vin mande ke èske mal la li fè pati de kòd jenetik ou? Se kesyon ke n ap poze an Ayiti konsta. Paske la, nou pa ka konprann poukisa gen tout mechanste sa yo anndan sosyete a. Se vre, se pa tout moun ki mechan, men laplipa de yon seri de bagay ou wè k ap pase anndan sosyete a, se pa de bagay nòmal yo ye, yo pa de fè divè. Se de bagay ki ankre nan sa rele nan vi sosyal la menm. Se de bagay k ap rive chak jou, men nou banalize yo. Poukisa nou fè sa? Nou pa konnen. Bon, kòm tan an gentan rive. Wi, wi. Gen yon moun ki k ap mete yon mo anvan m tèmine. N ap ba l 2 minit sèlman. Ok. Ou mèt pale. Alo? Men sa m vle ajoute. Gon bagay pou n konprann ki fè ke ou pral jwenn Ayisyen an p ap janm gen yon konpòtman pou l ede yon frè l oubyen yon sè l ki nan yon pwoblèm. Paske Ayisyen valorize lanmò menm. Se sa fè w ap wè tout nan vivan w ou mèt te itil avèk sosyete a yo pa janm pale de ou. Se lè w mouri w ap wè yo pale de ou. M pral ba nou yon ti anekdòt pou moun ki se moun Latibonit ki konn ap tande petèt lè yo te timoun oubyen tou yo konn ale lè y ap tande bann rara k ap pase sou katye bò lakay yo. Gen yon chan bann rara yo toujou ap chante. Tout moun nèt ap chante li. Ou konn kòman chan sa di? Li di konsa, Lè mwen mouri, Ala baton ya ban mwen, lè mwen mouri, ala baton ya ban mwen, manman mwen, papa mwen, ala baton ya ban mwen. Kisa sa, kisa sa fè w konprann? Sa vle di tout lè m te timoun, m potko janm ka konprann. Men se dènyèman m chita, m ap reflechi, m di o, kòman, kòman fè ke pou m ap chante sa? Sètadi ke Ayisyen rekonèt ke li pa gen dwa mouri lòt jan ke bò zonbi. Sètadi, e l aksepte sa tou. O nivo moun ki nan nivo medsin, moun k ap fè dè pwojè de rechèch, pa egzanp, ki t ap fè rechèch sou kesyon dyabèt, pye dyabetik. Lè l vini, m ap gade dokiman an, tou sa, li di m ke li t ale sou teren, li t al pale de, paske li te pran yon echantiyon, gwoup moun men nan yon zòn, epi li di m ke l al pale avè moun yo, l ap eksplike l bagay sa yo. M di men non, pwojè de rechèch ou a, li gon pwoblèm. M di konsa ke pwoblèm ke l genyen, ou pa ka pale de pye dyabetik sèlman pou de moun ki gen maladi natirèl, paske nan menm ka ke w ap chwazi an, gen moun ke ki p ap gen, k ap gen menm siy avèk, l ap bay tout siy ki fè ke konnen ke li gen dyabèt, alòske moun sa pa di, kisa w fè avè sa? Ebyen, piske se yon fanm kretyèn li ye, se de moun ki gen de valè kretyèn, li di m, men non bagay m ap pale la la, li pa ladan l, se la l chita. Se sa k fè ke tou fòk ou pran l. Talè ou pale ou di ke pifò jèn ale nan Rozikrisyen, pifò jèn vin mason. Se pa paske yo vle Rozikrisyen, se pa paske yo vle mason. Se paske y ap chèche, ann di, bay tèt yo yon pwoteksyon. Paske jenès lan kounye a, menm jan avè lontan lè granmoun nan ap di non aswè timoun pa mache, men non, paske nou vin ap kesyone. Paske nou fèt nan yon jenerasyon nou pa dakò pran tout bagay yo di nou, n ap kesyone. Kounye a lè n ap mache, nou vini an reyalite a devan nou. Kounye a granmoun pral di w li te pale w, li t ap voye w mache. Kounye a ou menm, san granmoun pa konnen, pifò jèn sa yo nan bagay sa yo, san granmoun yo pa konnen. Se paske lè yo kòmanse vin gen libète yo, granmoun nan pa ka di yo anyen, epi ke yo ladan l. Mwen menm jiska mentnan, si m ta di manman m m pral masonlòj, l ap kouri dèyè m. Si m ta di m pral wozikrisyen, l ap kouri dèyè m. Se sa fè fòk konprann de antite sa yo ki vin genyen kounye a. Gen yon gwoup moun ki nan, ki se masonlòj, ki se wozikrisyen oubyen ki nan vodou ezoterik la, ou vin jwenn yon lòt gwoup moun ki nan legliz. Se sa k fè kounye a ou vin jwenn tout priyè ayisyen, menm pa ou, depi w leve sa l ap di w, mezanmi, Letènèl, pwoteje pitit la pou mwen kont malfektè nan zòn nan, kont malfektè ki gen nan fanmi an. Priyè yo p ap vrèman baze pou di w mezanmi, Letènèl, mete konesans nan tèt pitit mwen pou l kapab avanse, paske premye pwoblèm paran an ap bat pou pwoteje w, se kont malveyan. Se sa k fè ke yon priyè yon moun nan yon fanmi k ap viv Ozetazini avèk moun ki ann Ayiti, se de bagay diferan. L ap ye. Kote moun yo pral leve chak maten, li pral di w, m ap pilonnen dyab la, m gen 40 jou de jèn pou m ap fè pou n al pilonnen dyab. Se paske yo te nan yon kontèks kote ke tout moun ap chèche yon kote pou yo abrite yo, pou yo kapab kòmsi pwoteje tèt yo. E se la pou vin konprann, nou kapab di tout moun nèt fou, paske tout moun nèt ap chache yon kote pou abrite w. Se pa lefèt ke moun yo vre renmen legliz. Gen anpil moun, se pa lefèt ke yo renmen legliz, se sa fè ke ou vin pa ka jwenn de moun ki vrèman espirityèl. Moun nan se pa l al legliz la se paske li kwè ke si l la, l ap pwoteje kont zonbi, l ap pwoteje kont lame monte. Nèg la al mason paske l kwè si l masonlòj, e zonbi p ap ka fè l anyen, mò p ap ka fè l anyen. Sa vle di tout moun ap chache yon kote pou yo vin pwoteje yo. Tout moun vin fou. Se sa fè w vin wè tout sosyete, tout jan òganizasyon sa yo bay legliz avèk tout lòt bagay sa yo, tout moun ap fè kòb. Se sa fè w vin tande yo di w gen 40 jou jèn k ap fèt, se depanse lajan paske pral gen benediksyon. Ou menm vin jwenn sa, timoun nan pral nan bakaloreya, y al beni plim pou y al konpoze. Kòman w al beni plim pou al fè? Kòmsi si w pa t konn anyen lè w rive nan fèy la, plim nan pral pèmèt ke li te beni epi ou kapab redije sa pou redije yo. Men non, se paske nou vin konprann ke sosyete a li jwenn fòs li pou l fè kòb ladan l. Paske nou pa valorize lavi, se lanmò nou valorize, enben kidonk, tout moun nèt ap kouri. Se sa fè w jwenn yon pakèt moun ki kite peyi a. Gen moun ki kite peyi a, pa paske gang deta oubyen gang sosyal non. Se paske, jan nou di an, sa n pa wè yo. E m ta renmen w fè yon sitasyon sou sa paske m te renmen apwòch ou fè sou sa m men sou kesyon sa n pa wè yo. Sètadi ke se sa n pa wè yo ki k ap twouble sosyete a plis ke gang sosyal ke n ap gade yo. Se pwen sa m t ap fè. Ok, mèsi anpil kamarad. Se vrèman enteresan, nèg pwovens. Sa sitwayen an di an, li bon, li gwo. Ban m di w yon bagay, nou, anvan n tèmine. Fason Ayisyen an priye, se pa konsa ke Ameriken an priye. Sa sitwayen an di yon gwo koze, wi. Lè w ap priye, w ap mande Bondye pou l beni, beni fwaye a, kwè dèk sa. Men, lè w ap priye an Ayiti, mwen menm aktyèlman la, m pa janm priye pou Satan, non, brother. M pa janm pale tankou, m pa janm priye m konsa. M pa janm wè lougawou chanpwèl vin sou tèt kay mwen non. Sa se gwo koze. Men an Ayiti, ou dwe priye pou w ap pile satan, w ap pile satan, w ap pile kwèdèk, paske se sa ke nou pwodui nan sosyete ayisyèn nan. Mwen m pa pral antre nan deba sa yo, men deba sa yo se plis, nou ka toujou fè deba sa yo, men fò n ta jwenn yon de vodouyizan, de franmason, de jezikris, men nèg ki vilnere bagay sa yo, pou n fè deba, lè fini m ap vin avèk sa m konnen yo, pou n ka pale. Wè sa m di w? Sètadi, se fason ke nèg yo pran nou, paske kosmogoni ayisyèn nan, se sou, se sa l gen anndan l. Se sa, se sa yo, paske se yon kilti mal li ye. Paske kòman w fè, lè w ap chante yon bagay, w ale, w al fete bagay nan rara, nèg ap di w lè w mouri al aba tonm al bonyen. Sètadi ou gentan anonse lanmò kòman w ap mouri. Se gwo koze l di la. Felisitasyon. Mèsi anpil. Wi, pwofesè Bernard, anvan tèmine, ou ka toujou mete yon. Bon, live la debòde nan men nou, paske nou pa t vin fè pou, nou pa t vini pou nou te fè tout tan sa. E mwen, m panse ke sa se yon sijè ki ase enteresan. E m panse ke fò n ta fè yon ti pale sou sa, paske m panse, pou mwen menm, m panse se te yon bagay ke moun pa t vrèman te enterese pale de sa. Men m vin twouve ke li, moun gen anpil pou yo di. Se ke fenomèn, pa egzanp, lè moun ap mache ta, ou tande yo di w yo ba moun nan yon kout lè. Ou konprann? Oubyen sou do kay moun nan, ou tande petèt moun nan lougawou vole. Se ke an tèm dasistans, lè y ap pale ke moun nan, menm lè w ta tande yon moun ap fè bri deyò a, w ap konprann se yon moun ke yo sot leve nan simityè, se baton y ap ba li pandan l ap pase pou l di men l ap pase. Sa vle di, gen yon seri de bagay ke n ap viv anndan sosyete a, se fenomèn yo ye, yo ta merite pou yo etidye yo an pwofondè, epi pou yo ta wè egzakteman ki tip de solisyon ke yo kapab pote. Paske konpòteman sosyal la, premyèman, li ede w konprann kòmsi pwoblèm konpòteman endividi a, pwoblèm de konsyans li tou pa rapò a aksyon li e aksyon l sou lòt moun tou. Li ede w eseye konprann tou rezon poukisa moun nan gen konpòtman negatif sa a e ansanm de faktè ke w ta dwe, pase tout bagay sa yo ou kapab eradike yo pa edikasyon, pase pa yon seri de rechèch ke w kapab fè. Paske menm moun sa a k ap fè mal la, si li rive nan yon moman kote ke ou vin detekte moun sa a, e ke ou ta kapab fè l chanje mal la an byen pa edikasyon, kote ke w t ap montre l ke li pa ta dwe fè sa, li ta dwe gen yon seri de entèraksyon ki pozitif avèk moun k ap viv bò kote l. Li ta sipoze gen anpati pou moun, lòske l eseye konprann moun, lòske l pèmèt ke li kapab vin yon moun ki plis kiltive nan fè sa ki byen. E bagay sa yo ka pèmèt tou ou angaje yon sòt de kominikasyon anndan sosyete a ki kapab pèmèt ke moun konprann moun, ki ta kapab konprann ou konprann mye fenomèn sosyo yo, sa ta kapab evite konfli, sa ta kapab evite moun mouri, E sa ta kapab fè tou fè prèv de tolerans anndan sosyete a, paske w di moun yo, lè y ap priye, lè moun nan al antre nan yon bagay, se pou pwoteksyon. Sa vle di, moun nan, li ta sipoze plizoumwen responsab de aksyon li, e l ta kapab angaje l tou nan chanjman ki petèt ta kapab fèt anndan sosyete a. E m panse sa yo, yo gon yon èd ke yo mande de kisa, de moun ki pase, ki plase nan yon nivo ki pi wo, paske pafwa moun nan gen dwa gon bon ide, men li ta bezwen de moun ki pou dirije li, moun ki pou konseye li, moun ki di l men sa pou l fè, pou l ta gen chanje nan yon chanjman negatif a yon chanjman pozitif, kote ke gon seri de bagay ki genyen anndan sosyete a, olye pou yo ta fè mal, se byen pou yo ta fè. Ayiti Konsta, nou la toujou pou nou analize, pou nou kapab fè moun konprann yon seri de reyalite, kisa sosyete ayisyèn nan ye, kisa n ap viktim ladan l, e kisa n ap viv chak jou, e kisa yo ye. Mèsi pou tout moun ki t ap tande nou, e tout moun ki konprann nou tou, ki toujou ankouraje nou. Nou swete w pòte w byen. Mèsi bokou. Mèsi anpil, Nèg Pwovens. Mèsi anpil. Nou kite nou la, sètadi, jwèt la se lanmou, jistis, verite. Gad kote w ap met pye w, Ayiti se yon peyi pyeje, Ayisyen ki bò kote w la se yon, sètadi fò nou konprann moun yo anvan. Sètadi lavi a vrèman, se sa w kwè Ayiti a la, se sa l ye. Mèsi anpil, bòn sware. Mèsi anpil. A la pwochèn.